E eksplike mwen. Bon, mwen pral petèt pale franse. E di m ki bon van ki soufle w isit la? Jan ke m t ap di an, se madanm nan, Venita, kòm mwen konnen se li menm ki te batize maryaj nou. Nou se yon modèl ki mye plase pou nou ban m konsèy. Se vre ke pa gen koup ki pafè. Si nou ka rive gen 32 zan de maryaj, gen yon sekrè ke nou gen ki ka ede m e ki ka sove relasyon m avèk Venita. M pa kache di nou, m fè dezòd pa m tou. Kisa? Se pa mari fanm dakò non. Bon pou k marye ak fanm depi tan sa, pou al fè dezòd ak lòt fi? Li pa posib, frè. Non, non, ou. Gade, gade, gade. Non, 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 tann, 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 li pa posib, li pa posib, li pa posib. Imajine nou, men madanm mwen la, nou gen 2 ane ansanm. Wi, wi. Sa poko janm fèt plizyè fwa. Li di m sa poko janm fè plizyè fwa, ki vle di. Ah non, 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 li pa plizyè fwa, li pa plizyè, relax, relax, se pa sa m te vle, se fèy bèk mwen ki vide al anba, ki fè konn, relax, relax chérie, wi, sa poko janm fèt. Men m avè nou, nou pa pale de menm dezòd non. Lè m di dezòd, se tankou ke, tankou fè l sa k pa bon. Sa k bon, e sa m te vle di. Ah bon, kòmsi pou mwen la, dezòd, se vre, se vre, se vre. Fè sa k pa bon, fè sa k pa bon. Mwen menm kisa m ka di w nan pwoblèm sa, ou wè jalouzi pa gen kote l pa rantre. E si ou pa renmen moun nan ou pa fè jalou pou li. Men jalouzi a gon limit. Vwala. Jalouzi a gen limit. Nan jalouzi gon bòn ou pa depase, fò w respekte bòn ou, gon bòn lè w pase proup. Epi lòt mèt tè a menm ka fout yon kalòt. Se ti dyalòg, ale mennen vini, dyalòg, dyalòg ki pou fè tout bagay yo reyalize. Ou wè lafanm, depi sistèm li a vin moute, pase men sou tèt li. Epi lè sa l ap souri, avèk sa, tout choz va regle sansasyonèlman pale. Yeah! Sa m te bezwen nan men nou, e pou n pale avèk Venita pou mwen. Paske nou rive nan yon kafou la kote ke se divòs li bezwen, e mwen menm m poko pare pou bagay sa. Daprè Abraram 58, ou pa gen dwa pike, w al gade nan vèsè 9 la, w ap wè make ou pa gen dwa pike do kay yon moun pou fè tou ladan l. Poko, Jesifra, tande m byen, kisa Abraram vin chèche nan bagay sa la? Nan sa n ap regle la? Kisa Abraram vin chèche? Wi. Kot Abraram? Se de pasaj Bib la m ap bay la wi. Pasaj Bib la? Pasaj la Bib m ap pale w la wi. M ap pale w la wi cheri. Pasaj la Bib la, mentnan la, kounye a la, aktyèlman la, li pa gen plas li la. Si lè l gade nan Abraram 22, m desann nan 58 la, m kite 58 la, m bese l anba nèt. Abraram 22 li menm fò w konnen, a kesyon te mete kamera, lokalize fi, si w fè l, pase yo konnen. Pou mwen menm, m santi ke w ap etidye yon lòt Bib. M pa konnen non. Paske mwen menm m pa tèlman fò nan Bib la. Non men si w pa fò se sa ki fè menm ou p ap ka konprann. Bib la, se yon bagay ki jeneralize, fò w pran tan w. Daprè Duvalier 57. Oh! Duvalier 57? Yeah! M konn sa. Ok. Ou sonje dantan w. Ou di m sonje dantan m sou Duvalier, pa t gen pil lese fwape sa yo non. Ou konn sa? Nou te mache san kè sote. Ah wi! Kèlkeswa kote nou te mache san kè sote. Wi, wi. Oh, nou la wi frè. Vwazen nou la. Se sa l ye. N ap bay ti jèn konsèy k ap fè jalouzi pou fanm. Si yo te tankou m, yo t ap gen dèzane ak madanm yo. Jalouzi a pa bon. Mwen, mwen m pa jalou. Ou konprann sa m di w? Mwen, jalouzi a ka koz fwaye w kraze an miyèt mòso. Plap, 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 tankou yon vè ki tonbe. Oh madan Jesi kòman w ye la m pa kwè si w la non. Mwen la wi vwazen. Detanzantan m wè madanm la ap vin pi bèl wi Jesi. Mèsi. Se pa kwa madanm. An nou kanpe la li bèl menm wi sak gen. On jiri ou ye ki nan konkou de bote. Ou kwè se jiri ki nan konkou de bote kap vin wè madanm mwen wi li bèl menm wi sak gen. Oh men Jesifra sa pa anyen si yon moun di w madanm ou bèl sa pa anyen. Wè mwen m pa jalou ou konprann sa m di w la men lè kesyon ap vin di madanm mwen bèl m pa dakò l. Pa di madanm mwen bèl ankò. Men fò kalme w tou. Non pa fè ka fè e pa fò. Jesifra, ann kite sa. Kòman? Madanm ou pa bèl ankò. Madanm mwen pa bèl ankò? Sa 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 vle di? Sa vle di si pa bèl ankò, li lèd. Non, se pa sa m di. Non, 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 gade, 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 gade. Non, non, eskize mwen, eskize mwen. Jesifra. Ban m pase. Wi, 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 men ou p ap ka pase la, la bare. Kite sa, kite sa. Pa fè diskisyon an sa. Men, m pa ka konprann. Ou di yon nèg madanm ni bèl, li fache. Kite sa, kite sa. Ou di madanm ni lèd, li fache pi rèd. Sa w al chache nan bèl li? Mon frè, ann kite sa pou l pa fè zen, antre lakay. Enbesil la Carel. Daprè mwen, m panse se yon konpliman wi. M pa kwè ke ou ta. Konpliman pa konpliman, m pa dakò. Bon, talè a la, m konnen w fenk di m ou pa jalou. Non, m pa jalou, se vre, men la kesyon pou yon nèg ap vin konprann pou parèt anfas madanm mwen pou ap di bèl. Wa fè m fout manje w ak yon grenn sèl wi man. Ou sa k rive w la? Wi, men li. Wè, m ba w 2 minit. W ap retounen ak tout wonp. M ba w 2 minit. Mwen menm? Wi. Oh. Ah. Ou vin kite moun, moun pa menm fè w anyen ou kite moun. E si m pa kapab ansanm avè w? Kisa? Gade w madanm ou. Oh. Men pa retounen ak Pa retounen ak Davaj, m di w m pa nan davaj. Oh, ou pa bezwen, ou pa bezwen pran ankò, ou pa bezwen pran ankò. Oh, mezanmi. Fè vit. Fè vit kisa? Non, non, ou pa bezwen pran. Vini, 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 cheri. Tonton, ou te sa k ba w pwoblèm nan, se dèske se li ki dakò pou n al kidnape. Kòman sa? Kidnape l! Non, mwen renmen Kitaki. Oh, li Kitaki non. Bon, li te Kitaki kounya ou wè Kitaki. E si m pa Kitaki, sa k ap rive? Sa k ap rive w? Ok, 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 ok. Nou kite. Epi fè zen. Oh. Oh, m pa konprann. Ou te di sa k ba w pwoblèm nan. E dèske se li ki dakò w. Kounya tonton kidnape. Hein? Kidnape!